Moun ki te lopital la pale. Nou konnen nan 16 moun yo ki te mouri a, se te 17 ki t ap mouri, men gen youn se elikoptè ki te vin chèche l paske l te sove, ebyen li pale. Jis avan m antre nan manman dosye a, m ap fè w konnen premye dam ki te mouri a, li te gen kondisyon li daprè sa m ta aprann, li te gen kondisyon avèk kondisyon mistik li, ke l te gen pwen, men li te gen yon kantite moun pou l te bay nan fanmi an, li te gen yon lis moun ke l te fè pou l te bay nan fanmi an ak kondisyon an. Ebyen, lè dam nan vin mouri, fanmi an pa konnen ki kondisyon l te genyen, yo pa konnen ki dizon l te genyen, li mouri epi yo te deside pou te ranje mò a. Moun ki konn mistik, depi se pa moun ki tiye moun nan, depi w ranje moun nan, moun nan gen pou l mache, pou l fò l fè revanch de tout fason. Ebyen, nan aswè, dam nan te kòmanse parèt nan kay la, dam nan pase nan kay la, moun kòmanse tonbe. Ebyen, selon moun ki te lopital la, li rive pale, li di, nan aswè, li wè yon moun ki parèt, ki kòmanse ap fwape mato, epi se konsa moun ap mouri. M ap fè w konnen li pa mouri li menm, se paske li menm li gen degre pa l sou li ki fè li chape. Ebyen, istwa sa a se pa yon istwa ki ka senp konsa, paske yo fè gwo sòti pou konnen kijan moun yo mouri. Ebyen, m ap vin a rès videyo a, m ap vin a yon lòt videyo pou m ba nou istwa trè byen, paske yo t al eseye rele dam nan sou tab tounant, men kòm li apèn mouri, li poko ka pale, ebyen, yo te oblije rele youn nan gran paran yo. Kòm m pa ka fè videyo a tèlman long, m ap kite sa la, m ap pote rès istwa pou nou nan yon lòt videyo ke m pral poste talè konsa.